Normil, ak ki santiman jodi a ou deplase, ou kite peyi etranje pou ou vini nan kominote a, pou vin pèmèt aske ou finalize aktivite, bon, m pa di aktivite, travay sa a ki se youn nan pi bèl pwojè aktyèlman anndan kominote a, nan sa ki gen a wè a envestisman ki gen rapò a biznis? Bon, ki santiman? Monchè tande zanmi m, mwen m se moun Tibiwon, tout moun konnen l, tout moun k ap gade la ap konnen l, donk kote w wè biznis sa enplante la, se la m fèt, donk se lakay mwen, se yon fyète man, m just santi m fyè, donk jodi a la m retounen lakay mwen, e m te gen yon vizyon, yon vizyon m te genyen depi anviwon m ka di 4 an, donk li pratikman prèske acheve, donk m santi m kontan, m kontan paske m la e m santi m fyè tou paske m lakay mwen, m ap pran bon van, donk m nan peyi m ak zanmi m, donk se ak santiman sa m la jodi a. Ok, e lefètke w ap viv nan yon peyi etranje, m panse ke ou mache, ou wè yon ansanm de biznis, e jodi a lè w gade espas sa a ke ou mete anndan kominote a, ki konparezon e ki jan w santi efektivman travay sa a ye anndan kominote a e ki santiman tou ki te motive w pou pèmèt aske ou kreye yon jan de biznis konsa? Lefètke n konnen ke anpil fwa gen moun ki nan dyaspora ki vle fè envestisman lakay yo, men y ap kontwole sou sa ki gen rapò a ensekirite, men ou menm ou brave le danje, ou riske, ou vini kanmenm, ou vin envesti. Ki sa k motive w jodi a envesti an Ayiti, espesyalman Tibiwon? Monchè, motivasyon an pa lòt ke lanmou m gen pou lakay mwen. Paske, tande, mwen m t ap viv isit, m kite isit a nan jèn aj mwen, 25, 26 an, m rive Ozetazini, m ap gade sistèm devlopman Ozetazini, m di donk nou menm si n ka nan nivo n ye an Ayiti, se paske nou pa, si m te ka di l konsa, nou pa fè sa n ap fè yo an kolektivite. Se chak moun k ap fè ti pa ti pa yo. Lè m rive Ozetazini, kisa m wè? M wè tout modèl biznis ke Ameriken yo ap aplike, se public business. Tout moun nan ki Ozetazini, they know what I'm talking about. Public business is like, you say Walmart, it's a public business. Amazon, eBay, you name it. Tout moun k ap viv Ozetazini konnen sa yo rele stock market. Yon moun gen yon antrepriz, li mete l piblik, li gen dè santèn, pou m pa di dè milyon denvestisè. Donk, lè m rive m wè tout moun k ap fè biznis Ozetazini se an gwoup, m di, hey, poukisa pou m pa vin lakay mwen, men plante yon biznis, epi m ap envite kominote a vin envesti avè m? Pou m ba w verite, se kòmsi m ta di w se Amazon m just replike modèl Amazon nan fizik. Paske sa k pase? Isit, nou pa gen entènèt an Ayiti, ok? Èske ou ka di yon jèn vin fè biznis online? Non, l p ap kapab. Moun yo pa gen kredi kat, kay moun yo pa gen adrès, gon pakèt bagay ki p ap ka fèt. Donk mwen menm, lè m fin fè etid pa m, m fini pa reyalize ke si m replike Amazon, pwojè Amazon nan menm, modèl biznis Amazon nan menm, ki online, epi m fè l fizik. Lè m di fizik la, kisa m vle di? M fè yon espas konsa, m fè yon building konsa. M genyen, m ta di, anviwon, m pa konnen, petèt 3000 square feet. Epi, m ap gen tout sòt de pwodui, epi m pran yon jèn la ki te gen anviwon, ann di, 5000 goud, li te bezwen fè yon envestisman, li pa kapab, paske li pa gen espas, li pa gen kote pou l lwe yon, m pa konnen, yon pyès kay pou l kòmanse biznis la. Donk, kounye a mwen, m ofri l opòtinite a, m di l, hey, m gen espas la, si se bonbon w ap vann, si se tablèt la w ap vann, si se pen an w ap vann, si se kasav la w ap vann, vin la non, m ap ba w yon etajè. M ap ba w yon etajè, pran ti espas sa, di la w ap mete pen w lan, w ap vann li. Se kòmsi w vin la, ou vin depoze pwodui w la la sou Amazon sa la a. Lè w vann, m ap pran ti komisyon pa m nan. Epi, tout moun ap jwenn e tout moun ap ka fè patisipasyon sa yo. E pwojè sa se yon pwojè nou gen pwojè pou n miltipliye l atravè le peyi. It's nothing is impossible. So, nou tout ka dream big. So, se sa l ye, man. So, se ak santiman sa m vin nan peyi m, m vin enplante yon biznis nan nivo sa, pou n gade kòman nou ka patisipe nan devlopman peyi a. Ann kite ti biwon dèyè, kominote a dabò, men le peyi antye tou dabò. E Pa rapò a ansanm moun k ap viv nan dyaspora, m panse ke souvan gen anpil ki gen dwa wè w lè w ap vann pwojè sa, ki ap di w konsa ke èske efektivman sa w ap fè a se yon bagay ki sanble a moun Tibiwon? Paske souvan nou jwenn kesyon sa e yo menm di poukisa se pa Okay oubyen Pòtoprens ou fè yon tèl envestisman. E kisa w ka bay kòm mesaj pa rapò a ansanm de kesyon sa yo ki konn souvan ou jwenn sou pakou w lè w ap vann pwojè sa? Monchè, se menm tande, m jwenn bagay sa toutan, tout moun di menm pawòl la. Yo, si se te Okay ou te fè bagay sa, men nou t ap kanpe. M pa nèg Okay, man. M pa nèg Okay, m se nèg vil la. E la m fèt. So, m pa ka di pou m al fè yon bagay Okay. Tande, slogan nou nan biznis lan se kreye richès ansanm. Richès pa sot tonbe nan syèl. Se yon moun, de moun ki al yon kote, ki fè yon kay, ki fè wout, ki fè lekòl, ki fè lopital, ki plante pye bwa, ki fè manje, ki fè makèt, ki fè ayewopò, ki fè tout bagay, epi devlopman. Donk, poukisa Okay? Poukwa pa Tibiwon? E la m fèt. Donk, fòk nou te kòmanse yon kote. Epi ban m voye yon mesaj klè pou tout moun k ap viv nan dyaspora. The door is open. And then, nou se yon biznis piblik. N ap vann aksyon tout moun ki nan dyaspora. On jèn kounye a la ki lòt bò, ki te gen yon ti fanmi w ki nan vil la, ki te di w, tande non tonton, m bezwen fè yon ti biznis wi, achte 2 bout frizè ban mwen. Ou konn kisa pou w fè kounye a la? Rele n. Ekri nou. N ap gen yon imel k ap disponib, n ap gen yon nimewo telefòn k ap disponib. Ekri nou, n ap voye yon plan biznis ba w, w ap di n ki envestisman w ap ka fè, ki pwodui w ap kapab ou menm achte pou ede ti fanmi w lan, w ap voye lajan ba li, l ap achte pwodui a, n ap ba l espas, l ap gen kouran la, nou gen kamera la, nou gen frizè a la, li menm sèl sa l ap fè, l ap degaje l jwenn pwodui a, vin mete l la, chak lè l fin vann, l ap vin pran lajan, l al reyachte ankò, ensi de swit, jiskaske nou miltipliye store nou yo, e n ap miltipliye store nou yo. Nan 5 an, nou gen pwojè gen anviwon 7 store. Donk, moun sa, si l gen pwodui a avè n la Tibiwon, l ka genyen l nan plizyè lòt espas ke n ap genyen yo. Donk, se yon biznis a grande échelle, e nou envite tout moun ki vle envesti dayè rejwenn nou e ann fè wout la ansanm, espesyalman moun dyaspora ki soti isi a nan komin Tibiwon. Ki dènye, pou n fini, m panse ou gen yon dènye pawòl ou te kapab di a kominote a, paske ou vin la, ou santi santiman ki travèse moun yo, akèy la, ou santi efektivman sèvis sa, jan moun yo vle moutre w, yo vle resevwa sèvis sa. Ki dènye mo ou genyen e kisa w te ka pataje kòm konsèy a jèn ki anndan kominote a, e sitou jèn ki aletranje, ki kwè nan envestisman, men ki gen yon ti enkyetid pa rapò a nivo ensekirite peyi a? Bon zanmi m, tande man, m vin la a, m wè tout moun vrèman akeyi aktivite a. Tande, gen yon bezwen. Lè w fè etid mache a, gen yon bezwen. Tout moun di w, y ap leve a 5 è di maten, y al de yon transfè jiska Lèzanglè. N ap gen sèvis transfè a la. Ou gen yon ti fanmi w Okay, ou voye yon ti pwovizyon pou li, yon ti fanmi w, yon moun ki Tibiwon la, ou voye yon ti pwovizyon pou li, li oblije peye machin al dèyè l Okay. N ap gen tout bagay sa yo la. Ou menm ki fèt Nwèl, fèt dè mè, ou bezwen fè manman w fè yon ti kado, ou ka di n la fè yon ti kit pou ou pote ba li. N ap gen tout bagay sa yo la. Fèt Sen Valanten, yon moun ou gen madanm ou la, ou bezwen gen yon ti chokola kèlkonk, w ap jwenn li. Lekòl ouvri, n ap gen tout sèvis la nèt. N ap gen inifòm tout lekòl, liv, tout lekòl ki gen nan vil la. N ap gen yon mini famasi la, k ap estanda. Yon moun ap bezwen kèlkeswa tip de medikaman, espesyalman medikaman ki, pa egzanp, nou konnen ki se premye nesesite, yon moun ki dyabetik, eksetera, eksetera, n ap genyen yo la. Donk, n ap tann tout moun e nou prè, e nou menm nou pare. M ka di nou pratikman pare. E avan dènye mo a, m kwè atis Harold gon yon kesyon l ta renmen poze. N ap pran dènye kesyon an, donk, avan n ale. Bon, e alò, PDG, m wè w yon ti jan kontan di fèt ke w ap vann, donk, pwodui ke w gen la. E m ap mande, èske w pa santi w gen yon enkyetid pa rapò a envestisman ke w pral fè a? Donk, a konbyen pousantaj ou wè ke w kapab reyisi l pa rapò a apresyasyon komin nan? Monchè, yon bèl kesyon. Tande, tout envestisè toujou konnen gen de risk. So, pa gen envestisman san risk. E m toujou di tout jèn sa, entrepreneurship dabò se risk. Kèlkeswa tout gwo biznisman w ap tande nan lemonn yo, yo te kòmanse konsa. a yon ti bagay, yo vin grandi. Nou pa gen anyen n ap pè. Enkyetid, pa tèlman, dayè nou lakay nou, nou pa kòmsi pesimis, kwè ke, men nou kwè tou. Nou rankontre anpil difikilte, nou pa pral bay manti, paske pa bliye nou nan yon zòn ki rekile. Donk, men nou te gentan prevwa tout risk sa yo. Donk, nou fyè dèske nou vini nan kominote a, nou wè yon pwoblèm, nou vini ak solisyon pou pwoblèm nan, e nou fyè. Donk, sa k fè w ka wè m pratikman kontan, epi m santi se yon soulajman de ouf, paske non sèlman se yon envestisman, men se yon sipò a kominote a. Lè yon moun vin la, l sot kèlkepa, ou kèlkeswa kote l soti a, li vin Tibiwon, li wè yon bagay estanda, yon fyète l ap ye pou komin nan menm. Apa de nou menm ki fè pwòp envestisman nou, men tout kominote a ap benefisye e ap pran glwa de envestisman sa. Bon, m twouve, donk, se mèsi pou vrèman inisyativ ke w pran. E m kwè ke, donk, n ap voye mesaj sa a tout moun, donk, e pou nou di ke tout moun Tibiwon, nou dwe, donk, pote apò nou, soutyen nou a inisyativ sa ki pran pou nou montre a lòt zòn yo, a menm peyi etranje, moun ki nan dyaspora yo, ke nou se de jan eklere, nou pa de negatif vre, e nou vle pote sipò nou a yon bagay ki bon, e nou kapab, n ap fè sa. Mèsi bokou. Mèsi anpil, atis Harold. Koupe, koupe.